M gon sipriz pou nou, m gon sipriz pou nou. Sipriz la se ti pitit m te soti Wanament avè l sanble a gason an. M te pwomèt nou m ap transfòme l an fanm. Vwala. Men l pral lekòl maten an. M gentan transfòme l. Malgre sa l sanble a mòdè kolòn. Ah papa m pa renmen sa non. M transfòme l an tifi, m fè l mete jip. Bon mwen bout pye m papa. Ah papa bout pye. Li mete jip, jodi a l pral lekòl. Oh wè, lè m te di w se yon ti fouyè. Ou wè, jodi a kèk sanble yon bèl tifi. Malgre sa w sanble yon bèl ti mòdè kolòn. Epa ou fin fè m met kay la kounya pou m. Wi, fè ti fouye, yon tifi pou l abiye. Ou konprann mwen? Moun Wanament, m remèsye nou anpil pou pitit fi sa nou ban mwen an. E si nou pa t fè an sòt pou n te di l ke n ap tiye l, m te antre avèk li. E men l te gen stil gason, l te sanble ak gason, l sanble ak yon dope boy. Jodi a m transfòme l an tifi. Sa vle di. Antouka moun Wanament mèsi tout sak fèt se pa pou yon byen se pou yon mal si pat nou menm m pa tap janm alèz jounen jodia m pa tap janm byen antouka mèsi mèsi anpil wi gad jan map byen viv.